Avèk nou Esaïe. Senatè Cassy, bonswa. Se yon plezi pou nou resevwa w nan emisyon espesyal sa a sou Radyo Zenith. Mwen salye w Jòj, mwen salye Esaïe, mwen salye PDG Rony Colin, mwen salye tout staff Radyo Zenith, mwen salye pèp ayisyen. Mwen kwè gon sitiyasyon tèt kase jodi a. Senatè Cassy, eksplike oditwa Zenith nan kisa ki rive w aprèmidi a vè lè 7 è nan zòn Dèlma 42. Li te vè 7 è 6 konsa. Pandan nou menm nou te gen yon randevou nan Dèlma 42 an, nou al nan randevou an. E lè n fini nan randevou a, machin nan ap tounen. E pandan machin nan ap tounen, gen yon Prado nwa e avèk yon patwouy plak ofisyèl e ki fèmen machin nan. E nèg ki te nan Prado nwa a, yo ouvri 4 pòt machin nan epi yo tonbe e vide bal sou machin nan. Senatè Cassy, ou idantifye Prado sa, ou pa gentan idantifye plak li, kisa ki ladan l, ki nimewo? Non, nou pa rive idantifye plak li. Nou te sou panik, nou pa t ap kapab. E pa menm mwen menm ki idantifye plak la, e li menm tou lè l kouri epi l aboute l, lè l gade. E li wè patwòl ki dèyè nou an, e se yon plak ofisyèl ki ladan. Pale la, pou moman n ap pale la, Senatè Cassy, kòman eta de sante a, kòman w santi eta de sante a? Èske ou gen de moun ki akonpaye w ki viktim nan kad ensidan sa a? Non, nou pa gen vrèman de moun ki viktim grav. Nou gen Enòl Pierre ki se yon kolaboratè mwen ki nan machin nan. E ki nan blese. Ok. Men senatè, e atak sa a ou sibi aswè a la nan zòn Dèlma 42, ou asimile l a kisa? Non, ekoute, Jòj, imajine w ke nan yon machin, se pa yon gwo machin, se yon ti machin. E mwen m pa pilòt, e kote nou rive, e pandan nou rive nèg yo, yo patwòl la, e Prado a sone nou, epi l pase devan, li bare machin nan, epi l di men nèg yo. E Nissan Patrol plak ofisyèl la fèmen nou tou, epi nèg yo tonbe tire sou machin nan. Nou fè pa vijilans nou, nou te kouri kite machin nan. E sèl Kenòl Pyè ki te ret nan machin nan, Kenòl Pyè evanouyi nan machin nan, l rete. E nèg yo kontinye ap tire kout zam. Kounye a, lè ap kouri, sekirite l ap kouri, nèg yo tire an direksyon sekirite l. E m kwè ke ka gen anpil lòt moun ki viktim nan zòn nan. Paske jan nèg yo t ap tire nan tout direksyon, pansan ke nou epapiye nou, y ap chèche pou y atenn nou, m gen enpresyon ke nèg yo atenn de lòt moun. E nou menm, nou pa t kapab fin kontwole sèn nan. E se petèt popilasyon an ki kapab, m te ka di w, bay lè detay de sèn nan. Men nou menm, yo siprann nou pa yon atak. E kòman popilasyon an konprann li, kòman l viv li, pa konnen. Paske yo menm, se viv yo viv evènman an. Se nou k ap viv li, nou viv li nan sans sa a. Men senatè, e ou menm ki sibi atak sa a, kisa l fè kòm enpak sou moral ou, sou angajman w nan batay, e sitou nan batay ou enplike pou mande Jovenel Moïse respekte konstitisyon an? Ekoute, Jòj, nan dimansyon ke n ap goumen la jodi a, nou pa ka fè bak. E se sa k fè m ap mande tout moun, Rony Colin, ou menm Jòj, tout lòt moun ki ap goumen pou yo fè plis pridans. E m gen enpresyon ke nèg yo vle redwi peyi a an yon jeng. Yo vle tiye tout moun anndan peyi a. Yo vle fè yon ben de san anndan peyi a. Men nou di nèg yo nou menm nou fè yon batay avèk sèvo, avèk lalwa bò kote nou. Se egzije n ap egzije respè konstitisyon an. Nou pa egzije anyen ankò, se respè konstitisyon an ki di manda Jovenel ap fini 7 fevriye 2021. Se sa ke nou egzije. E se nan sans sa nou menm n ap batay. Nou pa nan gè, nou pa itilize zam kont moun. E se pou rezon sa e ke nou menm n ap di Jovenel kanpe sou tren lanmò l la, kanpe sou represyon sa a. Paske nou vle viv, pèp la vle viv, li pap li pap ka rete avi o pouvwa. Pouvwa li efemè, e se sa k fè nou di bay pèp la chans pou nou viv, bay chans pou nou òganize peyi a. Nèg yo entimide m, nèg yo atake m sou tout fòm. La fwa dènyè nèg yo arete m san rezon. Sa vle di yo ap atake tout moun. Jodi a te gen manifestasyon e Wanament, yo tiye yon jèn gason, yo tiye yon moun ladan. Tout sa yo se de bagay ke nou denonse. E nèg yo kontinye ap fè represyon chak jou sou opozan politik yo. Mwen kwè ke sa li dwe kanpe. E fòk Jovenel kanpe kesyon sa a. E paske batay k ap fèt la la a, li pa repoze sèlman sou do m. Nèg yo vle endividyalize batay la. Sa vle di se mwen yo vle atenn a tou pri. Batay la repoze sou do tout moun. Sektè jounen jodi a ki di Jovenel 7 fevriye manda l fini. Menm lè mwen menm jodi a m ta rantre lakay mwen, m pa pale ankò, m pa fè anyen. Men rès pèp la, tout moun ap kontinye batay pou yo di manda Jovenel fini. Tout moun y ap kontinye egzije ke konstitisyon an respekte. Se nan sans sa a nou mande pou tout moun pran responsablite yo. Nou mande Jovenel fè jès pou l fè a pou l libere peyi a, pou bay peyi a yon chans. Mwen menm, mwen angaje m nan yon batay avèk nanm mwen, avèk konviksyon m. Se sa k ap gide m, se kote m leve, se pakou m ki angaje m nan yon batay. Se, m te ka di w, se redevans mwen anvè pèp ayisyen ki angaje m nan yon batay. Mwen dwe pèp ayisyen sa. Senatè, avan m pèmèt Esaïe poze w lòt kesyon si genyen, e prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nan 2 dènye deklarasyon l fè yo, gen youn li te di konsa, l ap simen pwa grate. Alo? W ap trè trè mal pase la, Jòj. L ap simen pwa grate pou moun k ap grate kò yo. E dènyèman la, li fè yon sòti pou l di konsa, lè lougawou sou do kawo, se sèl l ap voye. Men, e jodi a la, e nèg ak zam ou di 2 machin, on patwòl ki se plak li OF avèk on Prado, youn fè mò epi lòt yo, lòt la ouvri kout zam sou ou. Èske deklarasyon prezidan an te fè lè l di lè lougawou sou do kawo se sèl pou voye sou li a, bon jan sèl la, èske se pa sèl sa l ap voye sou dè dirijan de lopozisyon? Bon, mwen kwè ke se yon entimidasyon grav, men sa ki te faz entimidasyon an, li pase nan egzekisyon somè. Sa vle di, y ap atake nou dirèkteman. Pa bliye, lafwa dènyè nèg yo arete m Miragwàn san rezon. Pa bliye nèg yo tiye sekirite Youri. Pa bliye nèg yo kontinye ap entimide nou enpe patou. Y ap tiye militan pou nou. Y ap kraze manifestasyon pou nou. E Jovenel toujou brandi ke kesyon moun ame, kiyès ki pral garanti sekirite si l kite pouvwa a. Sa vle di l ap kreye laterè total pou fè tout moun kouri, pou fè tout moun pè. E mwen, e sa k fè m sot di w ke batay ki gen la a, li pa repoze sèlman sou do m. Yo pa gen dwa, yo pa bezwen endividyalize batay la. Se yon batay tout moun angaje ladan, tout sektè nan vi nasyonal la angaje ladan. E se sa m vle tout moun konprann. Poukisa, poukisa achaneman sa a? Poukisa atak sa a san parèy chak jou? Mwen menm mwen di ola, ola kanpe tren lanmò a. Alò, senatè Cassy, nan moman n ap pale la, tankou w sot di l, tankou anpil moun nan peyi a deja remake l tou, nan divès zòn atravè peyi a, gen zak de represyon k ap fèt. Ou sot fè referans a manifestasyon ki te genyen nan 3 komin nan depatman Nòdès peyi a, sitou nan komin Tèrye Wouj avèk Wanament, genyen anpil moun ki sibi. Ou pale, yo te arete w Miragwàn, tout moun te konn sa. Jodi a la ankò yo atake w. Èske sa ta vle di senatè Cassy li menm pwal, m ta kapab di pa gen menm foug ke li menm li te genyen an tou? Èske sa ta vle di tou, jan m sot tande w di, w ap mande manm, w ap mande manm nan opozisyon an pou kapab yon ti jan pridan, èske sa ta vle di, enben, wi, wi. Èske sa ta vle di foug ke w te genyen an ou pwal rantre nan kalm, ou p ap goumen ankò? Bon m di w, jan m sot di w la la, m ap batay, se konviksyon m ki fè m ap batay. Se fwa m nan batay la, se nanm mwen k nan batay la. Paske mwen angaje m nan batay nan sans sa a. E se pou rezon sa a ke m di ke kote n rive la, nou pa ka fè bak. Nou oblije angaje n jiskobou nan batay sa a. E batay sa a, se batay pou liberasyon pèp ayisyen. E se tout moun ki enskri nan batay sa a. E mwen di yon lòt fwa ankò, pa endividyalize batay la. Se batay nou tout. Yo pa kapab repoze tout bagay sou do m. Se nan sans sa a mwen mande pou nou angaje nou tout nan batay sa pou nou retire peyi a nan sa l ye la. E m ap repete ankò batay n ap fè la, moun k ap premye benefisyè batay sa, se moun yo mete anfas nou yo. Se moun ki sanble avè nou yo k ap goumen avè nou yo, se yo k pral benefisye batay sa. E se nan sans sa mwen mande pou tout moun angaje yo pou nou fini batay la pou lapè, pou kalm, trankilite retounen nan peyi a. Aprè atak sa, èske nou pral wè yon senatè Cassy ki li menm pral depoze plent oubyen kisa l pral fè? L ap kanpe la avèk sa? Alo? Aprè yon tèl atak, èske nou kapab atann de senatè Cassy ki li menm pral depoze plent? Oubyen èske l ap ba sa vag? Èske m ap kanpe batay oubyen m ap. Èske n ap pral. Èske w anvizaje pote plent pou X oubyen pa rapò avèk remak ou te fè de ofisyèl oubyen de machinè, èske w anvizaje pote plent oubyen w ap kite sa ale e ou kontinye batay? Ban m di w, ou wè jodi a, sa nèg yo ap fè nan peyi a la a, yo kraze tout enstitisyon. Lajistis p ap fonksyone, le paleman p ap fonksyone, se sèlman Jovenel ki pran tout desizyon. Pote plent se Jovenel ankò pou ta tande plent lan. Mwen kwè ke gon moman k ap rive e ke moun sa yo k ap fè zak sa yo, moun k ap fè krim sa yo, yo gen pou yo reponn devan lajistis. E jodi a kote m ap pale la avè w la, mwen pa idantifye ki moun ki fè atak la sou mwen dirèkteman, men m konnen pwovnans li, se pouvwa. Men nan sans sa a, mwen kwè sa k pi enpòtan pou n fè la, se prevansyon, se prekosyon pou n pran. E prevansyon, prekosyon sa a, mwen adrese l a tout lidè ki nan opozisyon an, tout moun k ap goumen. Sa pa vle di pou yo bese lèbra, sa pa vle di pou yo pran nan kraponay, pou yo pran nan entimidasyon, pou yo kanpe batay. Mwen kwè ke li enpòtan pou yo angaje yo davantaj nan batay pou retire peyi a nan sa l ye la. Sa se sa mwen swete. E mwen kwè jij de pè a fè konsta e otomatikman li fin fè konsta a e tout legal yo ap fèt ofiramezi. Men senatè, e pou moun ki fenk branche Zenith la, ki ap tande e ou menm k ap pale e sou atak ou sot sibi nan zòn Dèlma 40 B, èske ou ka eseye, m ta ka di presize e espas kote ou sibi atak la, menm nan nivo 40 B a, pou moun kapab sitiye l nan tèt yo, men epi moun ki ap tande w la, èske Nenel Cassy se sof, èske moral li anfòm? Donk, pale avèk piblik Zenith la, senatè. Bon, mwen menm, menm di w, mwen sot oryante bagay la pou nou. Se nan 42 a, se nan, lè w ap antre nan 42 a, premye koub ke w jwenn nan 42 a, e se lè w pral, lè w fè premye koub sa w pral kontinye lonje wout la. E se la. W al desann ti mòn nan. Wi, se la bagay la pase. E se la yo fè atak la. E m te ka di w, aprè atak la, se panik, se tout moun k ap kouri. E nèg yo se yo ki te gen kontwòl sitiyasyon an. Se nèg ki te gen machin, nèg ki te gen, nèg ki te nan de machin yo, se yo menm ki an kontwòl sitiyasyon an. Sa vle di, nou menm, se echape n t ap echape. Sa vle di, nou pa konn anyen. Ok. Mwen m panse ke, bon, de tout fason, li ta, e aktyèlman, yo di m jij de pè rive sou plas, y ap fè konsta sitiyasyon an. E ann rete an kontak. Ann rete an kontak. Enben, dakò. Dakò, senatè, mèsi pou disponiblite w. N a repale. Dakò, ok. Ok. Vwala. E, Ezayi, m kwè nou t ap fouti pale avèk ansyen senatè Nenel Cassy sou ensidan sa ki rive nan Dèlma 40 B. Donk, atak ame kont senatè Nenel Cassy e Ezayi. Mèsi anpil, Georges Fortuné. Mèsi anpil, senatè Nenel Cassy. Alò, jan ou sot tande l la, anpil, anpil presyon ap bay nan divès zòn atravè peyi a, swa nan vil de pwovens yo, swa egalman nan kapital la, presyon kontinye ap bay. Sa se dwòl, se di, se lamantab pou yon pouvwa li menm l ap aji konsa. E tankou m sot di l, chak fwa nou wè yon pouvwa gen yon tèl reyaksyon, enben, li toujou fini mal. Pèp ayisyen an p ap entimide. Malgre presyon, kèlkeswa sa k ap fèt la, okontrè, se mobilize pèp la plis mobilize. Se motivasyon k ap pral jwenn pèp la plis chak fwa genyen jan de ka sa yo ki ap fèt. Antouka, nou pral obsève yon lejè poz, yon ti poz tou kout, piske aswè a la mwen wè anpil lidè ki deja rele nou la pou pale sou dosye sa e sou lòt bagay ankò.